Hello everyone, welcome for a new video. In today's video, we're gonna talk about the personality. Salut tout le monde, se yon gran gran plezi m pot nouvèl videyo sa pou nou. Nan videyo jodi a nou pral nou pote 20 adjektif pou ou ki dekri la pèsonalite. Ok? 20 adjektif dekrivan la pèsonalite. Let's get started. Ann kòmanse. Ok, as I told you the title, we're gonna talk about personality. Ok, adjektif ki dekri la pèsonalite. Ok, si w se yon moun ki renmen fè kado, ki renmen bay, ok, ki renmen pataje, you are a generous person. You are a generous person. Ok, si w se yon moun ki renmen pataje, ki renmen bay, you are a generous person. Ok, si w se yon moun ki toujou kwè nan tèt ou, ok, ki toujou konfyan nan tout sa ke w pral fè, ou kwè ke w ap reyisi, you are a self-confident person. You are a self-confident person. Ok, si w se yon moun ki konfyan, ki kwè nan tèt ou. Ok, si w se yon moun ki toujou wè le bon côté des choses, ok, ki toujou pozitif nan tout sa ke l ap fè, you are an optimistic person. Ok, optimistic person. Ok, si w se yon moun ki renmen tout pou ou, ki pa renmen pataje, ok, lè w genyen, ou pa renmen pataje e ou vle tout pou ou, you are a selfish person. Selfish an bon kreyòl ki siyifi egoyis. Ok, ou se yon moun ki egoyis. Selfish, egoyis, yon moun ki pa renmen pataje. Ok, yon moun ki trè abòdab, ki se moun tout moun. Ok, ebyen moun sa se yon easy going person. Easy going person, ok, se yon moun ki abòdab, ki resevwa tout moun, tout moun ka pale ansanm avè l. Ok, e si w se yon moun pa egzanp ki wè pi lwen ke lòt moun, sa vle di ou wè sa lòt moun pa wè. Ok, you are a perceptive person. Perceptive person, sa vle di ou se yon moun ki wè sa lòt moun pa wè. Pa egzanp, ou konn nan yon sal de klas epi pwofesè a ap eksplike yon leson e gen yon elèv depi avan pwofesè a te gentan louvri bouch li, li te gentan konprann. Sa vle di elèv sa li konprann rapid. Sa vle di li wè sa lòt elèv yo pa wè. Ok, he's a perceptive student. Ok, let's keep on. N ap kontinye. Pa bliye ou sou paj sa ki se Nibirak Victorin. Ok, n ap ede w amelyore konesans ou nan anglè e nou pa mande w anpil, se ede n pataje videyo avèk lòt moun afen ke videyo ka touche plis moun e plis moun kapab aprann tou. Let's keep on. N ap kontinye. Ok, nou gen inspirational. Inspirational, se yon moun, si ou se yon moun ki inspirational, ou se yon moun ki toujou ap bay moun de bon konsèy, ok, pou yo kapab reyalize de grandes choses, ok, des choses de grande valeur, ok, inspirational people. Ok, nou gen obstinate, obstinate. Ok, kisa obstinate vle di an bon kreyòl? Ok, m ap fè yon ilistrasyon pou nou kapab konprann pi byen. Ou konn wè yon moun, gen yon moun w ap pale ansanm avè l, epi li di w yon bagay, pandan ke sa l di w la li pa bon, epi li kontinye kanpe dèyè sa l di a. Malgre syèl la ble, tout moun konnen syèl la ble, ou di moun nan syèl la ble, li di w non. Moun sa se moun ki, it's an obstinate people, ok? It's an obstinate person. Se yon moun ki tèt di, yon moun ki tèti, ok? Ki kwè nan sa l kwè a, li p ap chanje lide. Ok? Let's keep on. Si w se yon moun ki pa respekte lalwa, ki pa respekte prensip, ebyen, you are a rebellious person. A rebellious person. Ok? Ou rive yon kote yo di, no, no smoke here. Pa fimen la. Ou menm premye sa ou fè, ou rale sigarèt ou, w ap fimen. Ou se yon moun ki rebellious person. Ou se yon moun ki pa respekte lalwa, ki pa respekte prensip. Ok, let's keep on. N ap kontinye. Nou genyen inquisitive. Inquisitive, se yon moun ki trè kirye. Se yon moun ki toujou anvi konnen tout bagay. Ok? Yon moun ki toujou anvi konnen tout bagay, se yon moun ki, it's an inquisitive people. Ok? Se moun ki toujou renmen konnen tout bagay. Ann pran egzanp jounalis yo. Jounalis yo, nou gentan konnen, manje jounalis yo se enfòmasyon. Yo toujou ap poze des questions pertinentes pou kapab jwenn enfòmasyon. Ebyen, e adjektif ki dekri sa rele inquisitive, ok, se yon moun ki kirye e ki toujou ap poze kesyon. Let's keep on, n ap kontinye. Nou genyen Taciturn. Taciturn, se yon moun ki pa renmen pale. Ok, ou konn rive yon kote, ou wè yon moun, li chita pou kò l, li pa pataje, li pa pale ansanm avèk pyès moun, ebyen, it's a taciturn person. Se yon moun ki pa renmen pale, se yon moun ki rete nan li menm. Ok. Talkative, se yon moun ki renmen pale, se yon moun ki pale anpil, bavard, ok. Talkative, se yon moun ki pale anpil. Ok. Nou gen assertive. Assertive, se yon moun ki nan tout desizyon ke l pran, li toujou kanpe dèyè l. Ok. Se yon moun ki trè konfyan nan desizyon ke l ap pran. Ok. It's an assertive person. Se yon moun ki toujou konfyan e ki toujou kwè nan kapasite l e nan desizyon ke l ap pran. Ok. Nou genyen frugal. Frugal se yon moun ki pa renmen depanse, ok, oubyen bon, se yon moun an nou di ki depanse avèk rasyonalite, sa vle di lè moun, si moun ap depanse 5 goud, li depanse 5 goud, ok, frugal, se yon moun ki gen jesyon. Nou genyen mean, mean, mean se yon moun ki mechan, ok, mean, mechan, mean, mechan. Stubborn, stubborn se yon moun ki tèt di, têtu, ok, stubborn, ok, stubborn se tèt di oubyen têtu. Nou genyen open minded, open minded, yon moun ki open minded se yon moun ki trè abòdab, ok, se yon moun ke ou ka adrese, ou ka mande sèvis, ok, open minded. Nou genyen empathy, empathy, empathy se lè yon moun konprann pwoblèm yon lòt moun. Pa egzanp, ou vin kote m, ou vin eksplike m yon bagay, epi mwen mete m nan po m pou m konprann sitiyasyon ke w ap fè fas la, e m kolabore ansanm avè w pou ede w rezoud pwoblèm nan. Ok? Sa rele empathy. Empathy. Ok? Understand problem of others. Ok? Konprann oubyen ede lòt moun rezoud pwoblèm yo. Empathy. Nou genyen wild. Wild ki siyifi sovaj. Wild, sovaj, oubyen brital. Wild. Result driven. Result driven se yon moun ki prè pou l bay rezilta. Se yon moun ki toujou bay rezilta. Ok? Kèlkeswa pòs ou mete moun nan, l ap bay rezilta. Ebyen, it's a result driven people. Ok? E m espere ke nou trè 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 apresye videyo sa paske se yon videyo ki gen anpil anpil enpòtans. E m swete nou pataje videyo a avèk fanmi nou, zanmi nou, pou yo kapab aprann tou paske konesans se pouvwa. Knowledge is power. It was your teacher Victor e m espere kwaze nou nan yon lòt videyo, nan yon lòt videyo k ap pi bèl e k ap pi enpòtan. Ciao!